M pa ka aksepte yon bagay konsa ditou, Dasou. Jenòm sa pa nan ran w. Kòman l pa nan ran m nan? M pa konprann. Ou jis gade l konsa w di l pa nan ran m? Nan lanmou w pa konnen se kè ki deside, pa mwen k chwazi. Non, mwen m fin pale ansanm avè w wi. M di w m pap ka aksepte yon relasyon konsa. Asike leve al lakay ou, m gen m pale ansanm avèk jenòm nan. Fè sa rapid. Ou konnen ton ti dam ke li non? Silvouplè. Bon, ou kanpe m sou wout mwen pou ap mande m pou yon ti dam ki rele Manon. M pa rekonèt li non. Sa pa anyen. Yon enfòmasyon m ap mande w. Paske m bezwen l pou m pale yon bagay ansanm avè l, paske m bezwen l. Ou konprann? Antouka, ou pa mal non. Ou plis sanble ansanm avè m ki Dasou. Antouka, kot telefòn ou an? Prete m li ban m yon minit nan telefòn ou an non. Ou jan w frekan. W ap mande minit? Ou pa gen minit nan telefòn ou? M rekonèt li. M pa konprann, poukisa m salye w pou se konsa menm? Oh oh, depi kilè w te konsa? On moun vin kote w epi w ap repouse l konsa? De tout fason papa, m te la m pa la m ale, so m panse m ap ekri w pou m ka di w rès bagay yo ok. M pa konprann, depi lè w di w m pa wè w, m ap rele w m pa ka jwenn ou, m resi chache kote m jwenn ou jodi a, kon w wè m ap rele w ap kouri ale, sa k pase w la menm, di m non. Ou te anvi wè m kanmenm? Men si m pa t anvi wè w, e kòb m peye pou m ka jwenn ou la jodi a? Ou pa konn sa? Ou te gen kòb ou peye kòb? Men sa vle di m pa peye kòb la pou m vin wè w la vre? Non, ou pa bezwen wè m. Si w te bezwen wè m, ou pa konn sa w t ap aji. Kijan m aji menm? Di m non. Senpleman m ap pale avèk yon moun, ou gentan konnen e kouzin mwen li ye a vre? Kouzin? Wi, e kouzin mwen li ye. Poukisa w pa kwè nan sa m di la menm? Paske l pa kouzin ou vre. Ou wè depi w wè ou bezwen m chita pale ansanm avè w, pa pale m de bagay sa. Men sa di m an di w koute m. Kote sa m fè la, m a di w pou ki gen rive nan tout pwoblèm sa yo la. M vle verite. Ou vle verite? Wi. Men verite a m ba ou. Li se kouzin ou, e verite a. Li poko janm rive, li poko janm verite a. Men si w pa rete kwè, kisa w vle m fè la? Di m non. Pou m ba w manti a vre? Ou gentan ban m manti a deja. Se vre? Kite m di w, poukisa pifò fi e manti yo renmen, yo pa janm renmen verite? Sa vle di w ban m verite a la kanmenm. Men si m ap ba w verite a ou pa vle kwè, kisa w vle m fè? M ba w manti a vre? Bon, m te chita la byen pwòp ou vin gate sa. M ap oblije ale wi, paske m pa ka tande, m pa ka tande w k ap pale nan zòrèy mwen ankò non. Ben ok, m ap rete silans. Kisa w vle m fè? Anyen, ale, leve ale. E vre? Wi. Poukisa w pa di an m ale m al depoze w bidon an? W al depoze m, ou te vin la avè m? M pa t ansanm avè w, m te chwazi ale ansanm avè w. Bon, lè sa bon m tou ale. Waw kòman Dasou fè gentan wè mwen pran nimewo telefòn mwen nan gentan love waw sa vrèman banm pwoblèm wi e ti gason an li vrèman enterese m m santi n mache ansanm dayè m wè l la li pa lwen Dasou. salye w. A m salye w pa reponn. Ou menm pa wè pou ki rezon pou m reponn ou? Ou pa ka wè m chita la, èske m rekonèt ou? M chita la oubyen m annik vini m chita bò kote m? M rekonèt ou? Ya, se tou nòmal. Ou pa t ap janm ka rekonèt mwen vre. Men non, m pa, si w ap pale ansanm avèk nyès mwen, m pa dakò pou l renmen ansanm avè w. M pa wè rezon pou w wè m chita la pou kò m, pou w vini pou m chita la bò kote m. Pou ki rezon? Bon, m gen lenpresyon sa w di a li gen yon pa de verite ladan l se vre wi. Men, fòk ou konprann tou, valè wont ou fè m se vre, ou wè m asèpte desann byen ba pou m vin kote w, se ke se gon bagay enpòtan m bezwen di w. A bon? Pa vin di m lè w vin chita bò kote m nan la se koutize w dèyè koutize m. Non, se pa sa. So, m pa ta ka ap koutize nyès ou pou m te ka koutize w tou. Ebyen pale non m ap koute w. Bon, konsèman m vin pale w de Dasou. Paske tou dènyèman, Dasou rele m. Fè m konprann ke pandan l te chita sou plas la ansanm avè w, mennaj li vin parèt. Ou fè l konprann ke mennaj la pa nan ran l, e li pa sipoze ansanm avè l. Epi, lè l ale, pandan l bliye telefòn li, lè l retounen, li vin jwenn ou ap pran nimewo telefòn nèg la. Èske ou panse sa se lojik li ye? Pandansetan ke ou pa te vle l pou mwen menm. Antouka mwen tout sa wap vin di m la, sa yo pa enterese m tande jenòm. Bon map pale avè w, wap prale. Lage men m. Pale, map pale avè w. M konnen sa pa tap enterese w. Paske pou valè pwoblèm ou bay Dasou pou mwen. Pou mwen menm, m te panse se yon bon edikasyon ou tap bay wi. Wè sa w fè Dasou a, m gen lenpresyon ke ou te ka fè yon pitit fi w sa tou. Ou te gate fanm la wi. Oh, a pa fanm sa son sadik li te ye. Pa sezi tèt tout moun sa non. Alo Lion. Kòman w ye? Ah, m la. Ban m di w, ou te fè sa m te di w la? Lè m te di pou w te pale avè matant mwen, èske w te fè sa mwen, silvouplè? Ah, kisa l di w menm? Kòman? Kalòt menm? Ou serye? Humm ou fè m sezi pitit. Ban m di w. Antouka, m ap konprann tout sakrifis ou yo. Kòm m pral soti la talè, m ap rele w lè m vini tande. M gon bagay m pral chèche w tande. N ap pale plis sou sa. Dakò. Sa fèt madanm? Pa gen rale mennaj. Rosie, e ou, sa w fè? M la pitit nou anba pay. Fòk ou pa pran ti fanm anba pay la. Mwen grav. Kote sa pitit ou konnen? Lekòl mwen menm. Ah pitit m la. Pitit m gon pwoblèm. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm, anfen. Tèt chaje pitit. Kounye a jan m wè w la gen pwoblèm? Hey! E sa w gen la menm di m non. An, ou di jan w wè m ye la si m gen pwoblèm, se konnen w pa konnen pitit. Sa w konnen? Gon ti patnè m te avè l. Kounye a la, bagay sa yo te kòmanse ap ban m pwoblèm lakay. Kounye a la, m te eksplike matant mwen sa, sa w konnen matant mwen fè? Antrefwa, m kanpe e m te chita bò plas la, matant mwen vini. M kòmanse pale a matant mwen menm kote a ti patnè a vini. Kounye a matant mwen kòmanse ap pale anpil bagay, kounye a li fè m deplase, mwen menm ki panse, mwen m konnen matant mwen, m pa renmen bay, m pa renmen bay sa li manyen pou mwen. Kounye a la pitit, m te bliye telefòn mwen kote m te kote m te chita. Lè m tounen, m jwenn matant mwen k ap bay ti patnè a nimewo telefòn li. Nan ou menm, èske si se te ou menm ou pa t ap gen pwoblèm? Matant mwen wi. Kisa w di m la pitit? Pou matant ou gen kè pou l fè w koulè bagay sa? Hee, bon si te mwen menm kisa mwen m pa kache di w pitit mwen menm si te mwen menm ki te bay matant mwen ap pran nimewo mennaj mwen oh hee gade li tap tou bay nimewo sa li tap tou kite bay nimewo sa banm di w moun sa yo gon mòd depi w prezante yon moun Ok, yo toujou ap di w, oh, moun sa pa bon pou moun sa pa bon pou ou. Epoutan, e renmen yo renmen moun nan, wi, pitit. E pou renmen yo renmen moun nan. E sa k fè mwen menm, depi m gon ti mennaj mwen, mwen renmen rete ant mwen menm, m pa nan di ke, m pa gon okenn moun di ke m pral di yo men mennaj mwen, mennaj. Ki bagay sa? Imajine w mèt gentan ap pran nimewo telefòn e mennaj ou a san w pa t menm konnen menm. De tout fason, pitit pwoblèm sa bay pwoblèm sa w tande a se tout kote li ye. Konsa m gon zanmi m ki rele Manou antre fra, m ap pale ansanm avèk ti fi a, li di m konsa mennaj li ap bay pwoblèm. Ah, ti gason sa se yon moun ki isit, li lòt bò. Ou wè menm mwen menm m pa ka konprann ti gason sa. M pale Manou, m pale l, yon moun, yon ti gason, yon mesye m tande y ap bay pou Don Love pitit. Kòman? Don Love? Oh, jan mwen etone la, pa di m rekonèt Don Love la? Non, non. M konn tande non sa, m pa rekonèt li. Pa etone m pou sa. Tèt chaje, jan m di w la pitit se konsa sa ye menm. Tèlman bay Manou konsèy pou Don Love sa. Mwen menm, m pa wè anyen m ka di nan ka sa. Paske depi w ap pale yon moun pou yon bagay, li pa ka tande w, m ap kite l la, m p ap di l anyen ankò. De tout fason, menm ak mennaj ou a, m pa bezwen konnen sa n te genyen. Jere bagay sa ou menm ak matant ou. Mwen menm, sèl sa m ka di w kòm konsèy, pa kite nèg la pou matant ou, oke? Zafè kite nèg pou matant sa, sa depan de nèg la jiskaprezan, ou konprann? Pwes, kòm m gen pou m sòti, m prale ande, m gon bagay m pral jere, n ap pale ankò tande. Bon, m byen kontan w la tou, pitit, paske e desann m t ap desann anba la, paske Manou sot ekri m la, li di m konsa o, mennaj li a, an ti gason sa, l ap vin kote l, kounye a la menm kote a di l bezwen m tou, m pa konn poukisa kounye a m ap fè w rive pi ba la m al koute l pitit. Mennaj la? Ok, m kontan w wi pitit. Wi, manman, se m kontan wi sè m. Madanm nan fè bèl fanm. Ok madanm. Chaje. Dakò. Sa w vin fè la? M vin wè w cheri. M te di m w ap vin lakay mwen, ou nik parèt ou rantre a. M pa bezwen pou m rele w nan telefòn pou m di w m ap vin lakay ou non. Ou sipoze rele m pou di m si w ap vin. M pa gen dwa fè w di non. M pa di sa. Sa souple kounye a. Cheri ou pa dwe konsa menm. Ki komedi sa w vin fè la? Non ou pa dwe konsa. Paske m ap di w depi dat nou gen yon ti pwoblèm la di w poko ou ka padone m pou sa toujou? Konsa padone a fasil? Men m pa di fasil men a di depi dat sa gen. Pale pa manyen m. Cheri ou konnen si m pa si m ap pale avè w m pa manyen w se ke pito m pa pale avè w men apre di m non. Sa vle di ou gen kè ou vini ou mete pye w lakay mwen? Ok si m ap pase wont devan w m ap pase wont pou yon moun m renmen apre sa si m pa te renmen w m pa t ap janm riske lavi m vin la pou nou apre. Men gade ki wont wap fèm pase di non. Chans mwen pa gen lòt moun la ya wi. Ah kisa? Ah kite m anpè. Banm pase. Ah cheri ki bagay sa menm? Lage. Sa pase w? Ou kouri fè m kouri osi an? N ap fè la wout la cheri mwen. Hein? Sa vle di m vin la w vin la ankò m ankò. Men kisa w vle? E ou menm vin wè? Ou vin wè m ou wè m ale. Cheri di m non, konbyen tan w ap pran pou padone m pou sa k te pase a? Moun yo padone, se moun ki pa fè espre wi. Sa vle di si w kwè sa k te pase a espre m te fè? Espre w fè. Padone w jodi, padone w demen w ap toujou fè menm bagay yo. E poukisa m pral padone w la menm? Mwen pou, daprè mwen menm, m pa wè m te fè anyen k mal ou pa konn non. Senpleman w vin lakay mwen, w vin avèk yon kouzin mwen, a vle di w pran sa okontrè aprè. Pandan w vin la ou wè m gon kouzen m la? Non sa kapab rive, m vin la m pa jwenn kouzen w lakay ou men sa vle di. Epi ou menm ou gen kouzin lakay ou? Men w pa gen kouzen? Konbyen fwa ou vin la ou wè m di w m gen kouzen la? Ok, m gentan vin la, m pa jwenn yon kouzen w la, men sa vle di yon jou w panse m gen dwa m gentan vin la m gen yon kouzen w la? sa vre? M gen dwa nan kont avè w pou sa, m ap gen pwoblèm avè w pou sa, di m. Wi, wi, w ap gen pwoblèm avè m pou sa. Ou pa dwe konsa, non. Ou konn sa? Ou panse jodi a sa k pase m nan, m pa, si w padone m, demen si Bondye vle sa lè nou rive kote m padone w sa k pase a. Kisa m fè ki pa bon? Pou w padone m? M pa di w, m pa di w fè yon bagay ki pa bon. Men sa w toujou mwen kapab rive pwoblèm sa. Ok? Si w pa kontinye renmen m. Hein? Ki pral pwoblèm m fè ti a? Di m ou padone m? Ou pap tounen fè sa ankò? Ok, m konsyan ke m pa t fè yon bagay ki mal, men sa se sa w tounen pase ankò. Ou si? Kòman w si ke wi? Bon, eskize m wi si m deranje w. Kòm mwen konnen se zanmi Manou w ye, mwen jis gen yon nouvèl pou m ba Manou. Èske ou ka fè l pase pou jwenn nouvèl la pou mwen silvouplè? Non, pa okipe w non. Manou e zanmi m, so m panse nenpòt sa w ta bezwen di l, ou mèt di m li epi m ap di sa pou ou. Se jis yon vwazinaj mwen gen ki rete sou katye m nan, k ap pase pay avèk yon ti pitit. Bon, daprè sa vwazinaj la fè m konnen, pitit la se pitit Don Love li ye. Men kòm mwen konnen Don Love, yo fè m konnen se avèk Manou li ye, e vwazinaj la ta renmen remèt pitit la, èske ou ka fè m jwenn kontak Manou silvouplè? Tèt chaje. Kisa w di m la? Ebyen Don Love sa l pa vin pou lapè. Anm, m pa gen nimewo Manou non, men m panse ou ka ban m komisyon an epi m ap bay li. Kòm mwen gentan ba w nouvèl la, se yon pitit li genyen. Paske m ta renmen ou fè jwenn Manou jwenn komisyon sa pou mwen, paske m pa ba w manti, sa tèlman fè m tris sou katye a lè m ap gade sa, jan dam nan ap pase mizè avèk pitit la, se bagay inesplikab. M ta swete l fè jwenn komisyon an pou mwen silvouplè. An bon tèt chaje. E kilè Don Love te gentan fè pitit sa? Ti gason sa menm son tèlman bay pwoblèm. Ebyen ok so anba m ap desann la e kot Manou m prale. M ap tou di l sa yon fwa ok. De tout fason m vrèman kontan wè w. M kontan wè w wi. Ebyen ok. Ok ou menm tou. Cheri, banm di m ale. Ou mèt ale, m panse ou t ap dòmi. Non, a di konnen m kite kay la pou lontan. M oblije ale. Mwen m ap retounen la demen si Dye vle. Ah, li ok. N ap pale non. Dakò. Ou pa twouve sa parèt biza pou w vini la? Kòman sa? M pa gen dwa pou m vin la ankò? Sa k fè sa? Poukisa w poze m kesyon sa? Non, si te mwen, mwen t ap wont, paske apre sa k te fin pase a, m pa t ap mete pye m la ankò. Si te mwen ou menm, mwen t ap wont. Men sa vle di repouse w ap repouse m lakay ou la, Oscaline? Non, mwen pa repouse w. Men si te mwen menm ou menm mwen t ap wont paske w pa ka pran mennaj Dasou epi pou w gen kè pou w vini lakay Dasou ankò. Antanke matant. Men nou pa ka kouri kondane yon moun san ke nou pa konnen kòman bagay la te vrèman pase. Se ke se m t ap pran nimewo l pou m te kapab pale ansanm avèk li. Men se pa yon grand choz e ni se pa yon bagay okontrè ke m t ap di ansanm avè l. Mwen m pa wè pou ki rezon kounye a la pou n ap aji mal ansanm avè m, pou n ap trete m mal. Pou ki rezon? W ap defann tèt ou. E tèt ou w ap defann la, Tati. Konprann jan w ap pale ansanm avè m nan tande Oscaline, pa fout yon souflèt la tande. Genlè w panse e matant ou m ye wi Oscaline. Konprann jan w ap pale avè m nan tande. Pero jan m te wè w la la e pa nimewo Asou w t ap pran non. Bon ou te dèyè plis ke sa. Ou te dèyè plis ke sa. Pou m pa ka vin lakay ou la, m vini an bon sans, m vin pale ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w trè cool, epi pou w ap moute sou mwen konsa? Ou vin avè m an bon sans, ou vin defann tèt ou la, paske nou te wè w. Se vre? Wi. Ou wè pwochèn fwa m ta vini la ankò, ou ta tounen fè m yon bagay konsa, m ap bliye si se nyès mwen, m ap fout ou yon souflèt, ou tande? Tan je Tati chèch. Nou fin bare l ka pran nimewo telefòn ti patnè a wi, kounya l ap di w se pou Dasou l t ap pale. Si w wè l fè Dasou sa l ka fè yonn nan timoun li yo sa tou. Je chèch la. Pa gen la limenna. Oh. Ou antre la si w pa frape pitit. Pitit m jwenn pòt ouvè pitit m tou rantre. Kounya la e fèt talè la wi Donlove te la pitit nou t ap byen pase. Kounya si w te parèt sou nou la pito te fè nou sote. An istwa mesye. Pa di m ou t ap byen fè l sa k genyen. Wi pitit, tout byen pase la. Di m bon bon konsa nou ye. Kounya la lè w te gen pwoblèm nou te rele m kounya w ap byen pase a Donlove ou pa ka rele m. Pitit on kou sipriz m pat konn si l tap vin la epi pandan m fon ti okipe nan kizin nan m wè l parèt sou mwen bagay voup ou konnen kijan l ye li gentan ap eseye ah e pa fòt mwen bagay kounya konnen e fini epi m renmen mennaj mwen astè Ou fini wi pitit. M padone l m bon m eseye ba l yon dezyèm chans Ou fini pou m wè jan sa ap balanse. Epi m tap di w sa depi yon jou m tap di w sa ou pat ka kwè m so m vrèman kontan paske w bay ti nèg mezanmi ti nèg la rete l chèch wi. Kòmsi moun, kòmsi Donlove te swaf, li te swaf bagay sa vle di. Ou pa bezwen di m, e sa w fè menm pitit, sa w fè, di m non, sa w regle. M pa fè anyen, rete la. M pa menm sòti m pa sòti, bagay Donlove te tèlman ap ban m pwoblèm, m pa t janm pran lari. Bueno, mwen menm m vin la, kòm ou te di m ou te bezwen m, donk e bagay m vin la. Men pandan m ap vin la pitit, m kwaze ansanm avèk 2 moun. Yon ti dam m te konn pale ansanm avèk li depi byen lontan men sa fè kèlke jou depi m pa t janm wè l. Apre sa m te vin wè li. Apre sa m te tou ap pale ansanm avè l, m di l m gon zanmi m ki rele Manou tou, tanzantan l toujou gen ti pwoblèm ak mennaj li. Kounye a la lè l di m kòman mennaj zanmi m nan rele, m di Donlove. M wè tifi a tèlman etone pitit, li pa di m anyen l tou ale. Kounye a la pitit, pandan l tou ale a, bon pandan m dja m te kite l depi byen anlè m t ap vini, pandan m rive la ankò, m te al lakay la m t al fè yon bagay. Kounye a la, m tounen m di m ap vin kote w dirèkteman paske w te di w te bezwen m. Apre sa pitit, m jwenn yon ti gason anlè a la. Men sa ti gason an di m nan, sa se yon bagay ki vrèman tris. Pale, kòman sa ye? Jan moun ki mouri? Jan w sot ap di m konsa ou sot ap byen pase ansanm avèk Donlove la, so. Sa vrèman tris, men ou konnen kòm se zanmi m mwen ye, m pa ka kenbe sa konsa fò m di w li. Ok? Dabò m toujou di w s on moun, m ap toujou la pou ou, nenpòt lè. Ni lè sa bon, ni lè sa pa bon, m ap toujou la pou ou. So, mwen menm sa vrèman frape m. So, m pa t janm panse si yon bagay konsa te ka rive. Men kisa? Ou poko di m anyen non. Kisa? Sa k fè w mal konsa? Ok. So, kòm ou di m, m ap di w sa. Sa k pase a, m jwenn yon ti gason anlè a la, li di m konsa ke Donlove gen yon fi, Donlove bay yon pitit li pa okipe. Fi a vrèman ap pase anpil mizè ansanm avèk pitit la. Kounye a ti gason an menm di m konsa, fi a bezwen Don Love pou l ka bay pitit la. So, sa vrèman, vrèman tris. M vrèman dezole paske ti gason an di m sa epi tou. Di m si sa w di a si se verite. M pa ka di w si se vre oubyen si se pa vre men jan w tande m di w la se konsa m jwenn ti gason an.